E medam e mesye, nou salye w dèske ou la avèk nou pou ti refleksyon sa, yon refleksyon ke n ap fè nan Lik chapitre 18 e apati di vèsè 9 e jisko vèsè 14, n ap li pou ou, li parlant de Jésus, e pasaj la di, Il dit encore cette parabole en vue de certaines personnes se persuadant qu'elles étaient justes et ne faisant aucun cas des autres. Deux hommes montèrent au temple pour prier, l'un était pharisien et l'autre publicain. Le pharisien debout priait ainsi en lui-même : Ô Dieu, je te rends grâce de ce que je ne suis pas comme le reste des hommes, qui sont ravisseurs, injustes, adultères, ou même comme ce publicain. Je jeûne deux fois la semaine, je donne la dîme de tous mes revenus. Et le publicain, se tenant à distance, n'osait même pas lever les yeux au ciel, mais il se frappait la poitrine en disant : Ô Dieu, sois apaisé envers moi qui suis un pécheur. Je vous le dis, celui-ci descendit dans sa maison justifié plutôt que l'autre. Car quiconque s'élève sera abaissé, et celui qui s'abaisse sera élevé. Nan parabòl sa a, nou jwenn yon konparezon oubyen yon kontras ke Jezi fè ant Farizyen avèk yon pibliken. E kanta fason ke mesye sa yo kòmsi prezante yo devan Bondye. Yon Farizyen, nou konnen se youn nan manm, dizon, lejislatè ki nan Sanedren, e nan tan Jezi. Kòmsi mesye sa yo, se yo menm avèk Sadiseyen yo ki fòme de Sanedren, e ki fòme Sanedren an. Donk, mesye sa yo, yo, Farizyen yo espesyalman, yo gade yo kòm de moun ki aparamman e konnen Bondye, paske nan men yo, se nan men yo ke lalwa a ye. Donk, sa vle di, jan Jezi konn akize mesye sa yo, mesye sa yo, vrèman, yo de moun ki pran e tradisyon oral e vrèman avèk anpil enpòtans. E anpil fwa Jezi konn akize mesye sa yo, fè yo konnen ke nou senpleman pran tradisyon oral yo, nou ba yo plis enpòtans ke menm kòmsi presèp ke Bondye mande espesyalman. E jan w konnen, Farizyen yo se yon seri de moun ki vrèman bay enpòtans a lave men anvan w manje, selon yo menm. Donk, si pa egzanp, ou ale, ou manje avèk men w, e san lave, donk sa vle di sa senpleman sifi pou fè tout kò a enpi. E donk sa vle di mesye sa yo, yo vrèman bay anpil enpòtans a sa yo rele tout tradisyon oral yo, tout afè de pa fè gerizon pandan saba, donk yo gade tout bagay sa yo enpòtan. E pa kont, pibliken yo, yo gade yo kòm yon seri de moun, e vrèman, se ki andeyò de Bondye, de moun ki pa konnen Bondye menm, de moun vrèman ki nan peche. Jezi li menm, li fè konparezon antre de moun sa yo, pibliken, pou mwen menm, e nou te ka di, bon, pibliken yo se moun ki vrèman pa konn Bondye. Donk, se pibliken yo se de moun ki pèdi. E Farizyen yo menm, pa kont, piske yo gen lalwa de Dye nan men yo, donk se yon seri de moun ki deja konnen Bondye. Men Jezi li menm fè konparezon antre de moun sa yo, Farizyen an ki monte nan tanp, epi pibliken an ki monte nan tanp lan pou al priye. Farizyen an parèt devan Bondye, premye bagay l ap fè, e y ap di, mwen menm, Senyè, e mwen di w mèsi dèske mwen pa tankou e tout lòt moun yo, e ki se pechè, e prensipalman pibliken sa ki la, e k ap priye a. Donk, m pa menm jan, m bay dim mwen regilyèman, e donk, sa vle di mwen jene e konstamman, donk mwen pa menm jan avèk, dizon nèg sa ankò. E pou presizeman, nou te kapab li, li di, je jeûne, nan vèsè 12 la, je jeûne deux fois la semaine, je donne la dîme de tous mes revenus. Sa vle di, pou li menm, se sa ki vrè adorasyon, piske ou bay, li bay dim li, epi li jene regilyèman, epi li di konsa, donk, Le pibliken, li, misye rete a distans, li pa ka menm ouvè zye l e leve zye l nan syèl la, epi li ap frape pwatrin li, l ap di, O Dye, e gen pitye pou mwen, mwen menm ki se yon pechè. Epi, Jezi li menm, li di, Mwen di w an verite, e dènye nèg sa a, li monte lakay li jistifye, e olye ke lòt la. Paske quiconque s'élève sera abaissé, et celui qui s'abaisse sera élevé. Donk, ti kòmantè nou vle fè pou fè w konnen kòmsi sa k rele w la vrè adorasyon pou Bondye. E pou Bondye, vrè adorasyon se pa moun ki ap bay dim li, e pa moun vrèman k ap jene 2 fwa pa semèn ou plizyè fwa pa semèn. E gon seri de moun ki menm rete senpleman yo la tout nan tout jèn, tout kote y ap jene e tout bagay, e tandiske lè pa egzanp ou ta gade la lwa de Dye, ou di mwen èske obeyisans a la pawòl de Dye, èske vrèman yo obeyi a la pawòl de Dye? E donk Jezi fè w konnen kòmsi pibliken an, se li menm ki desann jistifye. Poukisa? Paske nan priyè l a Bondye, nan adorasyon l a Bondye, li desann li devan Bondye. Se sa k rele w la vrè adorasyon. La vrè adorasyon, se lè pa egzanp ou bese w devan Bondye. Kòmsi w al devan Bondye, ou pa monte tèt ou pou w ap di, monchè, mwen bon. E kòmsi lè w al parèt devan Bondye pou w di, monchè, mwen menm, mwen bon. Mwen santi mwen se yon moun jistifye konparativman avèk lòt moun yo, e mwen pa nan pwostititisyon, mwen pa nan vòlè, mwen pa yon seri de bagay. Donk sa vle di mwen merite pou m devan w lan. Donk, sa k rele w vrè adorasyon, se lè pa egzanp ou tande la parole de Dieu, ou obeyi la parole de Dieu, epi ou soumettre à la parole de Dieu. Pa egzanp, pibliken an li menm, e ou ta di se pa yon vrè adoratè li ye, paske, dizon, pa nati, ou di mwens pa abitid, li se yon moun ki ap peche. Men kote li pran pibliken an, se ke se lè l parèt devan Bondye, li di, Bondye, mwen rekonèt ke m peche. Mwen rekonèt ke mwen pa fè bagay yo byen ditou. Men gen pitye pou mwen senpleman. Men sa k rele vrè adorasyon. La vrè adorasyon, se lè ou rekonèt peche w. Se lè ou al parèt devan Bondye, pou w rekonèt ke Bondye, mwen fè anpil bagay ki pa bon, wi. M konnen se sèl ou menm ki kapab gen pitye pou mwen. Se sèl ou menm ki kapab vrèman jistifye m. E dizon pa la pawòl, ou di mwens ki jistifye m. E lè mwen repanti devan w, e natirèlman. Konsèy mwen gen pou nenpòt moun k ap koute, se ke lè ou al devan Bondye pou adore l, ou pa fè tankou pibliken an pou w ap di, monchè, monchè, e pandan ke w ap priye Bondye, an pou w ale, ou pa menm mande l padon menm pou peche ke w fè, anpi kounye a w ap akize lòt yo, kòmsi w ap fè tankou Satan, w ap akize lòt yo. Pandan w ap priye pou w ap panse avèk frè, avèk sè a ki te fè bagay ki mal. E tandiske nan panse w panse se adore w ap adore Bondye, men ou p ap adore Bondye vre. Lè vrèman w vrè adore Bondye, se ke ou parèt devan l, ou rekonèt peche w, menm jan pibliken an di, epi apre ou lage kò l, ou di, mwen soumèt mwen devan w. Jan Jezi ap pale e l ap fè konparezon antre moun k ap adore l avèk timoun piti. Nan Matye 18 vèsè 3, li di, si ou pa konvèti, si nou pa konvèti, nou pa vini tankou timoun piti sa yo, donk sa vle di afè nou grav. E m te ka li vèsè a pou ou nan Matye chapitre 18, li di, c'est pourquoi, li di, vèsè 10, li di, Jésus ayant appelé un petit enfant, le plaça au milieu d'eux. E vèsè 2 nan Matye chapitre 18 vèsè 2. Et dit, je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. Nan zye tout moun, se moun ki aparamman pran Bib lan nan men yo epi di konsa, monchè, m swiv Bib la wi. Donk sa vle di tout lwa a nan men m, m konnen byen kisa pou m fè. Nan zye lòm nan. Men nan zye Bondye, se sa ki imilye l devan l lan, se sa ki mete l byen ba. Lèzòm ki p ap monte tèt li, jan li di nan Matye 5, 3, li di konsa, les pauvres en esprit, sa vle di yon seri de moun ki pa leve tèt yo, ki pa mete yo byen wo devan Bondye, se moun sa yo ki vrè adoratè a. Nou gen anpil vèsè pou nou ta ba ou, men leson kle m ta renmen ke ou tire, se ke vrè adoratè a, e se moun ki mete l byen ba ki bese l devan Bondye, epi ki leve Bondye byen wo, epi se moun ki rekonèt peche l yo. Sa di, le vrai adorateur, c'est celui qui se soumet à Dieu, et celui qui reconnaît ses fautes, ses péchés, et qui se soumet à Dieu, et puis qui écoute la parole de Dieu, et qui met la parole en pratique, et puis dans sa vie, et puis dans ses conduites, c'est-à-dire ses actions quotidiennes, se moun sa vrèman ki se le vrai adorateur. Donk, anpil moun konn ap adore Bondye, donk kòmsi ou wè pandan y ap chante o deyò, kòmsi y ap chante anpil, montre ke y ap adore Bondye, tandiske nan kè yo, nan kè yo pa soumèt a Bondye. Adorasyon se pa montre ke w ap chante deyò, adorasyon se pa montre ke w ap fè bèl vwa, epi pou montre ke kòmsi ou adore Bondye. Se pa sa ki vrè adorasyon. Vrè adorasyon se lè ou soumèt ou, epi anplis se tande la parole de Dieu e mete l nan vi w. Youn bagay nou ta di w pou fini, kijan èske ou soumèt a pawòl Bondye? Èske vrèman lè w tande pawòl Bondye a, ou aplike l nan lavi w? Ou aplike l nan lavi w? Èske lè pa egzanp ou tande la parole de Dieu a, tankou si te gen yon bagay ke w te konn fè mal, epi la parole de Dieu li korije l, èske vrèman ou tande l epi ou mande Bondye fè Sentespri w vini nan mwen menm e fè Sentespri w kòmsi vrèman raple m de ki fason li ta vle ke mwen aji kòmsi pou Bondye. E nou kwè avèk asirans w ap konte pami youn nan moun ki kapab rele tèt yo le vrai adorateur. Se ti mo sa ke m te gen pou ou. Non mwen se Willy Delma. Nou remèsye w dèske w t ap tande. Ke Bondye beni w.